Bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Nan okazyon 22èm edisyon koup mondyal ki gen pou dewoule nan peyi Qatar, nou pran le swen de pote tout enfòmasyon esansyèl ki kapab pèmèt ou konnen tout sa ki gen pou pase nan koup di mond sa. Alò, kòm dabitid, tout moun konnen depi se foutbòl, Ayisyen pa negosye. Ebyen, gras a videyo sa w gen pou konnen de A a Z tout sa ki gen pou pase nan koup di mond sa. 32 ekip, 8 gwoup, 64 match, e match sa yo gen pou kòmanse nan 22 novanm e y ap fini 18 desanm 2022 aswè. Nou p ap bliye pale de peyi a ki se Qatar. Alò, pou moun ki pa konnen, Qatar se yon peyi ke nou kapab site ki fè pati de peyi rich ki genyen nan mond lan. Gras avèk resous petwòl ke li genyen yo, e li tire pa mal de pwofi ansanm avèk peyi ewopeyen yo pou grandi e devlope peyi l. Alò, se pa sijè prensipal la sa, nou p ap rete twòp sou sa. Men pa kont, nou pral ba w kèk ide de kisa ki peyi Qatar. Qatar se yon peyi arab ki fè pati de kontinan Azi, avèk yon popilasyon de 2 931 abitan, ki apeprè 20 pousan de popilasyon ayisyèn nan. Lang peyi a se Arabik, lajan peyi a se Qatar Riyal. I guess, jan m di l la se kapab yon pwononsyasyon anglè. An kreyòl nou ka toujou di Qatar Riyal. Ebyen, jan ke m te di l la, nou p ap twò apwofondi avèk sijè Qatar lan. E n ap byen rapid pase avèk sa ki gen rapò avèk koup di mond lan. Pou yon lòt fwa ankò, koup di mond sa gen 32 ekip ki divize an 8 gwoup e ki gen pou jwe 64 match. Gen yon kantite de 8 stad ki bèl e byen prepare pou koup di mond lan. Nan 8 stad sa, nou gen yon kantite de 6 nan yo ki gen menm kapasite, ki se 40 000 moun pa match. E avan dènye pozisyon an, nou gen AI Bayt Stadium a 60 000 moun pa match. AI Bayt Stadium nan, se li k pral itilize pou premye match debi koup di mond lan. E an dènye pozisyon, nou gen Lusail Stadium avèk yon kantite de 80 000 moun pa match ki gen pou itilize pou final koup di mond lan. Yon chanpyon ret yon chanpyon, yon nimewo 1 ret yon nimewo 1, yon atis ret yon atis. M konnen ke w konn tande slogan sa a, d'une manière ou d'une autre. Kapab se pa konsa, men kanmenm nan yon lòt fòm. Alò, nou rive nan yon pwen kote nou pral pale de pri chak faz nan konpetisyon an, ki vle di, en un mot, peyi ki genyen koup la p ap janm kapab touche menm avèk peyi ki te swadizan dezyèm oubyen twazyèm oubyen ki pa t menm gen chans rive nan faz sa. N ap kòmanse di w ke chak peyi ki kalifye yo, yo benefisye 1,5 milyon de dola depi avan menm ke yo ale nan peyi Qatar pou yo kòmanse koup di mond lan. E kòb sa te bay pou preparatif koup di mond. Alò li kapab itilize nenpòt jan ke yo vle. Yo kapab peye tikè pou jwè yo, yo kapab chanje inifòm, eksetera. Pou sa ki gen rapò ansanm avèk pri, oubyen sòm de kòb yon peyi ap resevwa pa rapò a faz li rive nan koup di mond lan, n ap kòmanse avèk premye ranje a ki se de 17èm a 32èm. Peyi ki nan ranje sa ap benefisye 9 milyon de dola. E de nevyèm a 16èm, peyi ki nan ranje sa ap benefisye 13 milyon de dola. De senkyèm a uityèm, peyi ki nan ranje sa ap benefisye 17 milyon de dola. La nou pral pale de 4 pi gwo moso yo, 4 pi gwo tranch gato yo. Alò, nou gen katriyèm pozisyon, 25 milyon de dola. Twazyèm pozisyon, 27 milyon de dola. Dezyèm pozisyon, 30 milyon de dola. Chanpyon, 42 milyon de dola. Sa se te yon ti ribrik spòtif ansanm avèk Catherine Flon. Remèsiman a ou menm ki rete jiska lafen. E m ap envite w rete branche, nou gen yon pati 2 k ap vini sou tout sa ki gen rapò avèk restriksyon e demann Leta peyi Qatar anvè vizitè e patisipan koup di mond yo, ki gen rapò ansanm avèk sa w ka fè ak sa w pa ka fè nan peyi Qatar. Rete branche.